Wè, lè m di nou pwoteje tèt nou, lè m di nou pwoteje tèt nou, mezanmi, se yon fason ke pou nou kontwole sitiyasyon an, mezanmi. E zanmi m yo, mwen menm nou wè m gen divès kalite kachne. M pote divès kalite kachne, sa vle di, m vle pwoteje tèt mwen. M pa vle mouri kounya. M ap pwoteje tèt mwen kont viris la. Mes frères et sœurs, amis, mes collègues, m ta swete ke nou pran nòt. M ta swete ke nou pran nòt. Nou pran anpil nòt, anpil nòt, anpil nòt. Nou pran anpil nòt de sa k ap pase a. E nan peyi Lawousi, moun ap tonbe mouri, gwo otorite kont maladi a. Nan peyi Chili, yon netwayaj y ap fè nan gran simityè jodi a, akoz yo vin prèske pa ka kontwole konbyen moun, sitou nan kapital la, ki enfekte. Mezanmi. E n ap fè yon kout pye nan peyi Brezil. Peyi Brezil gen 13 000 ka, 13 000 moun m kwè ki deja mouri avèk maladi sa. Espay, tout kote. An Ayiti menm pa son lòt nouvèl. Moun an Ayiti yo, se paske tèt nou twò rèd, se paske tèt nou twò di. Se paske tèt nou twò rèd, se paske tèt nou twò di ki fè bagay la rive nan nivo sa l rive la. Dat yo te di nou pran de prekosyon kont maladi a, nou rete nan fè tenten, fè grimas. Nou rete nan fè tenten, nou rete nan fè grimas, eskize m pale konsa. Nou rete nan fè tenten, nou rete nan fè grimas. Kounye a la, bagay la vin depase lèbòn nan men nou. Bagay la vrèman, vrèman depase lèbòn. Li vrèman depase lèbòn nan men nou la, mwen wè bagay la depase lèbòn nan men nou. On pòsyon moun ta rete pou yo kontwole, veye, swiv prensip yo bay yo, se pa sa yo fè. Se pa sa yo fè, se pa sa yo jamè fè, pase nou wè kisa k ap fè, se mwen k ap goumen pou pouvwa, se nèg ki met anpe nèg ap fè tenten, fè grimas nan yon peyi, e ki p ap regle anyen. Yon seri de Janik, Anik o Anik Joseph, ki tande k polisyèn, mezanmi, ki m wè k ap mande leta lagè. Ki nan peyi serye w ap wè, ki nan peyi serye w ap mache pou wè yon moun ki di polisyèn, ki pou ap di l pral antre anndan penitansye, nan gran kote gen prizon, m pa konnen prizonye yo, pou di konsa pral mete, li pral la bay pou y al rache, pou y al mete yon moun, yon moun yo mete sou kont lajistis, yon moun ki fè yon bagay ki depase lèbòn. Yon moun yo mete sou kont lajistis, m panse, se yon moun nan tèt lapolis la. M pa kwè, ye nik, yo nik, ye nik o yo nik Joseph sa, Yanick Joseph sa, m wè vrèman, vrèman depase lèbòn. Tande sa m ap di nou an klè. Yanick Joseph sa m wè depase labòn nan lapolis la. Premye fwa yo te revoke, m pa konnen te kriye yo reprann ankò. Kounye a men Yanick ap bay yon pakèt defi. Yanick soti nan sendika, e di e sendika yo te bezwen, m pa wè afè sendika vre. Apre sendika, yo tonbe nan, li tonbe nan Fantom 509, tout se delenkan, de bandi k ap kraze bagay moun. Kounye a la men tonbe, men kounye a depase lèbòn, li pa, l ap, m ap gade, m ap gade, si se te lòt peyi, si se te lòt peyi, bagay sa t ap pran yon lòt nivel. Men an Ayiti.